Jodi a la, ankò nou detèmine pou n kontinye lit n ap mennen an pou chanje sistèm peze souse sa. Kòm ou ka konprann, 95 pousan jèn ap vejete dan la mizè e 5 pousan boujwa kowonpi pran tout richès yon peyi. Pandansetan, moun pa ka manje, pitit ou pa ka al lekòl, anyen pa ka fonksyone anndan peyi a. 4,2 milya de dola, nèg yo pran kòb sa yo, yo regle zafè pa yo. Gon pwovèb ki di, si il n'y a pas de justice sociale pour le peuple haïtien, il n'y aura pas de paix pour le gouvernement. Sa vle di nou angaje nou pou nou goumen kont sistèm sa ki la, sistèm ki koz jèn gason pa ka al lekòl, sistèm ki koz jèn fi nou yo ap vann kò yo pou yon plat manje, ebyen nou di Jovenel, nou detèmine, mwen menm Ti Blan Bastard nou detèmine, n ap goumen jiskobou fòk nou jwenn liberasyon peyi sa. Paske nou pa ka konprann pou n kontinye pou n kenbe nèg sa yo la anndan peyi a la, pandansetan pou yo ap kontinye pran tout richès peyi a la. Ebyen nou di Jovenel afè bagay lekòl la, nou di nou pou lekòl ouvè, men fòk Jovenel demisyone pou tout bagay fonksyone anndan peyi a. Nou pran lari a la pou nou mande depa Jovenel paske Jovenel se yon prezidan kriminèl, blofè. Nou di avèk popilasyon ayisyèn nan e nou wè ki mizè Jovenel ap fè nou pase. E jounen jodi a, nou menm nou kanpe nan lari a pou jiskaske Jovenel ale. Paske se depa Jovenel pèp ayisyen an mande. Paske nou di avèk blan ki bò kote l la pou l lage pye Jovenel. Paske nou wè Jovenel se esklav blan l ap fè, nou menm nou di se pa sa. E pèp la ap move jiskaske nou mande pou Jovenel ale paske peyi a pa kapab avèk Jovenel, se yon prezidan kriminèl. Paske nou wè li bay lapolis gwo zam pou kanpe anfas pèp la. Nou menm jounen jodi a, n ap kanpe pou jiskobou pou nou mande depa Jovenel. Nou menm anndan mouvman endijèn revolisyonè MIR ap di Jovenel pa ka rete nan tèt peyi a. Si se pa sa, lekòl p ap ouvè, pa gen anyen k ap fonksyone anndan peyi a jiskaske Jovenel ale, tout bagay ap fonksyone. Men si Jovenel ret la, pa gen anyen k ap fonksyone. Jiskaske nou mande depa Jovenel prese prese. 6, 7 jiyè ane pase, nou wè peyi an p ap dirije. Jovenel p ap dirije peyi an. Sèlman Jovenel li menm, li rete kwè ke kominote entènasyonal la, pa rapò avèk vòt ke l te bay kont Venezuela, ke l kab rete fè 5 an. Nan atik lan, nan konstitisyon Jovenel li sèlman wè sèlman se manda dire an 5 an, men l pa wè deziderata pèp la. Sante l ke l pa bay nan peyi an, edikasyon ke l pa kreye nan peyi an, sèlman ke nou mande ke Jovenel Moïse, pèp la te ba w yon manda pandan 5 an ke w pa ka dirije nou. Ke 4 oktòb la nou sot ba w yon demonstrasyon popilè ke nou mande Jovenel Moïse ke l remèt demisyon l pou l mete l a la dispozisyon de la jistis afen ke li menm ke l kapab reponn avèk krim finansye ke l fè peyi an. Toutotan ke Jovenel Moïse la ap dirije, paske Jovenel Moïse p ap dirije. Jovenel Moïse p ap dirije anyen. Men wè lekòl pa ka ouvri. Paske leta est garant de la bonne marche de l'institution. Sa fè 4, plis de 4 semèn ke Jovenel pa ka fè lekòl ouvri. Sa pase. Paske Jovenel Moïse, li enkapab. Aktyèlman la nou mande ke pou jodi a ap ouvri e ane jidisyè lan, ke Jovenel Moïse li menm li pral anba nan lakou de kasasyon an. Ke nou tou mande l ke Sylvestre tou pran kle a nan men Jovenel Moïse, ke l tou pran lèt demisyon nan men Jovenel Moïse apati de demen, ke peyi a li menm li fèmen. Mwen pa ka menm itil. Chagren, tristès met ak remò pou yo fin ak lavi. Alò m pran plim pou m ekri w, ekri w pou m mande w padon. Mande w padon pou kou ak kalòt frè m yo ba ou. Padone yo ti chou. Padone yo. Pou rad ou yo chire, pou kay ou yo maltrete. Yo fè sa san panse. Anmwe, mwen ta rele, rele anmwe, kilès ki pral tande m pou vin delivre m? Se sèl de twa ti mo mwen ka pote sou. Voye manchèt nou, li la pou nou koupe bwa, pou nou mete barikad nan wout yo. E nou la, li la tou pou nou pwoteje nou lè PHTK anvayi nou a bal, nou pa gen zam, e manchèt a boutèy a kouto nou genyen, e avè yo nou ka batay avè yo. Bon jodi an, nou oblije nou pran lari, tout nèg a manchèt nèt. Afè nou pran lari a manchèt dekwa pou nou kapab koupe pye bwa met nan wout lan, lè PHTK yo di yo se meri ki Pòtoprens epi yo pa meri vre, y ap vin retire barikad, nou menm pou nou reyaji avè yo. Ba yo gen zam, y ap pete bal, n ap fè yo gaspiye bal, pandan yo fin gaspiye bal, nou ap mache pran a manchèt. Se sa ke nou sòti a manchèt. Nan sòti a manchèt nou fè okenn moun abi. Nou sòti a manchèt pou di nou aba koripsyon. Nou aba Jovenel. Nou vle pou Jovenel rann repons li nan prezidansyèl nasyonal, reponn kesyon pakè de Pòtoprens. E si Jovenel pa vle kite pouvwa, sa n ap fè? Si Jovenel pa vle kite pouvwa, pita l ap pi tris. Pita l ap pi tris. Wè pita. Nou menm nan Nazon pa bon peyi. Wè pita. Nou se pitit wa Doktè Jean Bernard. Ayiti, si w wè jodi m vini, se sijè w ke m chwazi. Se paske m ap soufri. Si w wè ke melodi ke w ap tande yon jan tris, se konsa mwen santi m. Mwen la devan w cheri, m ape gade w k ap depafini. Mwen pa ka menm itil. Chagren, tristès met ak remò pou yo fin ak lavi. Alò m pran plim pou m ekri w, ekri w pou m mande w padon. Mande w padon pou kou ak kalòt frè m yo ba ou. Padone yo ti chou. Padone yo. Pou rad ou yo chire, pou kay ou yo maltrete. Yo fè sa san panse. Anmwe, mwen ta rele, rele anmwe, kilès ki pral tande m pou vin delivre m? Se sèl de twa ti mo mwen ka pote sou yon ti bout papye pou m di w ke mwen dezole. Kwè mwen, mwen dezole se vre. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa l santi. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m avèk li. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa l santi. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m avèk li. Konfyans mwen fè ke mwen pa ka lage. Avè w ma valide. Oh wi, oh wi, pri a va kouri, nouvèl la va gaye. Lè sa tout Ayisyen ansanm a mete men nan men pou fè yon sèl chimen. Mesaj la va pase, lè na libere a tande. Fòs nou nan linyon l ye.